Se kounya w parèt. E sa k ap fèt la? Kòman w ye? Kòman w rele m? Ey? M pa tande byen. Pa ey ou di sa k ap fèt la? E sa w merite? Oh! M pa konprann sa m merite. Kounya w bliye tout cheri, tout baby, my love, kounya se ey? Bon, m ta vin la pou m ka konnen èske fi sa m te wè avè l avan yè a, kòm ou di e madanm ou, èske w ap kite l, èske w ap kite fi a pou mwen? M ap di w yon bagay baby, m p ap janm kite madanm mwen pou nenpòt kiyès moun. M p ap kite madanm mwen pou ou. M ka chwazi kite yon fanm pou yon lòt fi, but m p ap kite madanm mwen konsa pou ou menm. Poukisa? Ou pa kite l pou mwen? Jamè. Yon machin m achte anba dèyè l ap kondi. Ban m di w yon bagay. Flannè. Paske m sou flannè. Ou konprann sa? Paske m sou flannè. M byen kanpe, bagay, se nòmal pou achte bagay mwen. Flannè, flannè. Monchè, je w chèch. Mèsi. M byen kontan. Kòm se mwen ki te konn nan plas mwen, e mwen t pèdi paske se mwen menm ki konn ap depanse, achte rad, gade bagay nan pye w, gade. Lè m te konn avè w anvan, pa t gen sa nan pye w. Gade. Flannè, flannè. Gade pantalon w sou. Paske m sou flannè. Pa gen pwoblèm. Bon iPhone, tout bagay nèt. E fi sa w fè la, sa l ye menm? On payas, li pa ka achte anyen ba ou. Fi a chwazi on flannè, nèg Sen Lwi di Nò, bon bagay, James, ou konprann sa m di w lan. So, manzè chwazi on flannè. Ou te gen dwa chwazi on flannè tou, but ou pa t gen jwenn chans jwenn mwen. Men m p ap kite l mal jwenn ou. Ou konprann? Bon, kenbe la konsa, fè l achte ba ou. Pa pran nan men fanm. Fè l achte ba ou. Èske ou gen kran pou w ap pale avè m konsa pou tout sa w ko fè yo? M pa konprann ou, kòman m gen kran? Bon, ou gen kran, w ap pran lajan m, pran machin mwen, e w ap vin di, oh oh, si m gen kran. Ban m di w yon bagay, ou te janm di m, ou pa janm di m si w gen mari. E ou menm? E ou menm? E gason m ye. Konbyen gason w ye a? Ki diferans ki genyen? Ki diferans? Se mwen yo rele James nan wi. Oh, e bagay konsa ou pran kounya la? Pa vre? Ou manje lajan m, achte tout sa sou ou, e mwen k achte yo. Tout sa se lajan m. Lajan m ki sou ou. Lajan m, tout sa lajan m. E w ap vin pale konsa la? Paske m bon flannè. Se yon flannè m ye. Monchè, ou gen odas. Ou gen odas wi. Ou vrèman gen odas. Pa gen pwoblèm non. Nou pa gen pwoblèm. Nou gen pou n kwaze. Nou gen pou n kwaze, nèg Sen Lwi di Nò, James, nèg Sen Lwi di Nò, nou p ap janm gen pwoblèm. Ou mèt degaje w fè nenpòt sa. M ta frape w atè. E sa, ann kwè sa. M ta frape w atè. Ou mèt fè m nenpòt sa w vle, bagay sa ou pa ka tiye m. Ou ka bat mwen wi. M ta fon visye w ye, m ta frape w atè. M ta frape w atè wi. Ou pa wont. Sa m k achte yo pou ou. Tout sa m achte yo pou ou. Flannè. Ou pa wont. Flannè. Flannè. Tande kòn mouton, ou pa wont. Flannè. Visye. Fè kò konsa. Pa panse w ka fè James yon bagay. Pa panse, ebyen rete la. Manje lajan moun nan, w ap konn jòj. Hello, bonsoir. M ka pale avèk Makanaki, silvouplè? Oh, se ou menm? Wi, yon bagay m bezwen pale avè w wi a de, m pa konnen kilè si w ap available aprè midi an, m te ka kwaze avèk ou, ya, sou Oakland Park la, bò lake la. Wi. Wi, jodi a menm wi, li trè ijan, m bezwen pale avè w, trè ijan. Ebyen ok. Ya, nan yon 30 minit konsa. Ebyen ok. Bye bye. Cheri, apa w chanje lòk pòt la sou mwen? Kijan w te vle pou m pa t chanje lòk lan sou ou? Aprè tout sa w fin fè m wont devan granmoun sa avanyè la, ou panse pou m pa t chanje lòk lan sou ou? Wow baby, ou konnen ke m renmen w anpil. Ou pa renmen m, si w te renmen m ou t ap ban m verite a. Ou t ap ban m verite. Ou t ap. t ap di m se yon fanm ki achte machin nan pou ou, m te ka pèdi vi m. Ou t ap ban m verite a. M ap di w, kòman ou pral konprann ke m pral di w ke m gen yon lòt fi ki achte yon machin pou mwen epi m ba ou l? Ou konprann? So, m renmen w anpil. Si w te renmen m, ou t ap ban m verite. Se sa m di w, si w te renmen m, ou t ap ban m verite. Ok, ok, ok. Yon fanm achte yon machin ba ou, ou te ka koz mwen pèdi vi m. Cheri, ban m di w yon bagay, m konnen fanm ayisyèn yo gen padonab yo konn fè pou tout ayisyen parèy yo. M pa t gen mwayen pou m achte machin nan pou ou. M itilize yon lòt fi, m achte machin nan pou ou, m fè w plezi. Non, sa pa rele plezi. Sa pa rele plezi. Ou t ap mete m alèz, sa pa rele plezi. Ou t ap di m se yon fanm k ap achte yon machin ba ou, sa pa rele plezi. Ou te ka koz mwen pèdi vi m. Ou p ap pèdi vi w. Please kite m antre anndan. Ou p ap ka antre anndan, m gentan chanje lock lan deja, m p ap ka ba w kle ankò. Ebyen ok, m ale. Please. Byen wi. Ankò. Fè m pale. Men mwen. Kounye a, se ki pantalon de ma prete? Sa yon pwoblèm. Se sa k alamòd kounye a, yo k alamòd. Ou ale avèk letan. Wi. Sa k alamòd kounye a. Alamòd. Wi. Nouvo mòd se alamòd oubyen nouvèl jenerasyon. Ebyen nouvèl jenerasyon sa mwen epòk pa m m pa t ladan l. Ou konn sa k pase? Daprè sa k pase mwen avè w. M padone w! Yon bagay pase 2 semèn, nou ap pale de sa ankò. M bliye sa wi mwen menm. Gen padone, mesye, tonnè krazèt mwen wè kay sa, m tande yon zonbi k ap pale ladan. Sa vle di mwen gen tout espès la. Oh! M tande vwa k ap pale. Ebyen granmoun sa fò sou ou kounya la, granmoun nan te fò sou ou. Granmoun nan antre fò jodi a. Wi, granmoun sa fò sou ou. M met relo li pran menm. Konprann. Cheve tout koulè. Chak jou. Kounya se ti jip 3 uityèm. Pran lari. Ti bout mayo, tout lonbrit deyò. Bon m sezi jodi a, lonbrit la kouvri. Bon! Daprè sa k fin pase nou la a, yon sèl pawòl m ap di w. E lè m rele w, fè m favè, pran kòl mwen. Lè w rele m mwen, ou rele m twòp sou videyo kòl. Ou rele m twòp. Chak segonn videyo kòl, chak segonn videyo kòl. Ou rele m twòp. M pa yon timoun piti, ou rele m twòp. Granmoun mwen ye tou. Ou granmoun. M konnen w granmoun. Depi m gen mayi m nan solèy, m ap, se pou m veye poul. Ou veye twòp monchè, ou veye twòp. Oh oh. Ou twò eklere, ou nan konnen pou rele m sou telefòn, ou twò eklere. Lè m rele w poukisa w pa pran kòl yo? Ah ah, m gen opsyon m ka reponn. Sa k fè? Poukisa w pè kò videyo kòl yo? Enhen. M eklere. On sèl, m ap di w non, kanpe non. On sèl bagay pou w fè. Rele konpayi a, di retire kamera. Tout tan m rele w, ou pran lari m pa rele w videyo kòl. M fenk kare rele w. Ou twò eklere pou telefòn sa. M ap fè sa menm. Ou twò eklere. Non, m pa eklere, fè. Ou pa reponn. Vyèj pete je w. Hey! Ou mèt ale. Kraze mwen. Ou vin pou mwen vre. Ou vin pou mwen. M vin pou mwen. Se vre, achte kòk la peye pri. Tè kraze. Sa w fè devan pòt la la a? Hein? Bon, si m gen emèjennsi m bezwen sòti, poukisa w pake machin ou la? Sa w fè la a? Cheri, cheri, ban m fouti desann pa la. Baby. Ou pa bezwen desann pou pale avè m. Bon, sa w fè la? Poukisa w pake machin ou la? Si m gen emèjennsi m bezwen sòti. Ban m di w, ou lage m nan lari a, m pa gen kote m dòmi. Se pou m ap gade nan kamera m wè gon machin devan pòt la. Ki kote m al dòmi? Bon, se polis m manke rele pou ou wi. Sa w ap fè devan pòt la la a? M fèmen pòt la, m bezwen antre m al dòmi. Ki kote w ap antre pou w al dòmi? Pa gen plas pou ou lakay mwen ankò. Poukisa? M chanje lòk lan deja, pa gen plas pou ou lakay mwen paske w ban m manti. Pa gen plas pou ou lakay mwen. Ale, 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 deplase machin ou. Cheri, cheri. Deplase, ale! Cheri, tann, fò, fò, bon, bon, Deplase machin ou, ale. Ale, monte machin ou, deplase, deplase, deplase. Tande, ban m. Deplase, bezwen al kouche, deplase! Baby, baby, monte machin ou, ale. Ban m yon chans, ban m yon chans. Deplase machin ou, ale, m bezwen al dòmi. Nan dòmi ou reveye m. Nan dòmi. Mizè Bondye. Yon nèg ki nan Florida. Ok. Baby, ou kite m ale vre, cheri. Ou kite m ale? Deplase. Enben ok. Pa gen danje. Gason vre mesye, gade kijan nèg la leve m nan dòmi pran pòz vin dòmi devan pòt la wi. Leve m nan dòmi wi, son gode dlo pou m te voye sou li nan machin nan. Bon pwochèn fwa l fè m sa ankò, bon dayè vye machin sa m ap mete l, se machin sa k fè l ap vin devan pòt la la, m ap pouse l pou li deyò a tout kle, m rele Torin vin pran l. Pwochèn fwa l vin devan pòt la ankò son vaz pise m ap pare m voye nan figi l. Mezanmi li ap mache sou mwen wi, kote makalaki dat sa. Makalaki? Non m pa Makalaki madam. Makanaki. Oh eskize, eskize. Se avèm ou gen randevou a wi, se mwen menm wi. Ok, kiyès ki ba w telefòn mwen? Oh, m te pale avèk jeneral Kila, li ban m nimewo telefòn ou an wi, pou m te ka pale sa avè w. Jeneral Kila? Sa l di m ka fè pou ou? On dosye li di ou ka jere pou mwen. Ki jan de dosye, madam? Se on, m ta on eleman, epi li fè on derespektan avè m, kounye a m bezwen pou ba l on leson pou mwen. Madam, sa bon sèdòp? Ou pa gen pèsonn avè w la? Kiyès k avè w la? Non, m poukò m wi. M poukò m. M pa gen moun avè m non. Ou si w poukò w? Wi, m poukò m wi. Ou pa sispèk? Ou si w poukò w? Ou sispèk wi. M poukò m wi. La. Ok. Konbyen kòb li di m ka fè sa pou ou? Li di m 5000 dola. M vin a 3000, m a ret lòt rès la pou 2000 la. Lè w fin jere sa, m a pot 2000 la ba ou. M pa vle fin fè djòb la pou m vin pou rès kòb mwen non. Pou mwen? Yes. Oh, non, non, sa p ap rive. Sa p ap rive? Non. Ok. Bon, m ba w 3000 la, epi lè w fini, m a ba w rès 2000 la. Men men ni. Ok. Job done. Ebyen ok, Makanaki. Can I get my food before you?